Jodi a, antanke responsab politik, nou estime ke gon gwoup sitwayen ki chwazi pou fè pwomosyon pou vyolans, ki chwazi pou fè pwomosyon pou gè sivil, ki chwazi pou fè Ayisyen ak Ayisyen ap goumen youn ak lòt, san ke yo menm, yo pa menm konn kote yo prale. Ebyen, nouzòt, platfòm politik sa yo, dirijan politik sa yo ki sou tab la, nou vin di, nou pa dakò e n pa vle popilasyon an aksepte pou pèsòn fè yo prizonye lakay yo. Nou vini pou nou di avèk popilasyon an, bòykote modòd sa a. Nou egzije ankò avèk lajistis, lapolis, avèk sa yo rele CSPN nan, nou egzije yo pou yo asime responsablite yo pou pitit mwen al lekòl. Espas dyalòg reyèl la, se nou menm pou ki konstwi l, se nou pou fè l. Dabò, bòn fwa, se lakay nou li dwe ye. Les deux acteurs ki an kesyon yo, se yo ki genyen sa yo rele pou mete mizanplas la pou yo dyaloge. En ce qui concerne kesyon lekòl, nan kèlkeswa peyi du monde, les États-Unis d'Amérique, lòske teworis manke pou l frape an kèlke pa, ou p ap jwenn lekòl ouvri sou zòn sa a. Sa vle di ke, mwen vle di w, a chak fwa timoun ta pran wout pou al lekòl, de moun deside pou y ap fè de deklarasyon nan de medya atravè kapital la, pou l di, ekri non timoun ou an anba pye l, pou yo di tèl ou tèl istwa, pa gon paran k ap mete timoun li deyò. Jodi a, nou vin pale avèk aktè politik yo, ki konprann gen nesesite pou gen lekòl atravè le peyi, se avè yo nou adrese. Pou lè bandi k ap fouye moun dèyè barikad yo, n ap mande lapolis e lajistis pou yo asime responsablite yo pou moun evakye.